Se vre? Wi, m chita la. Sa m chita la pou kont mwen la fè. Oh, m ap tann la. W ap tann mennaj ou? Wi, pitit. Ou sot byen pase mwen, m ta prèt mal pase la. Ou sot byen pase, pitit. Ba kache pa lon. Byen pase la. Pran sanm ou cheri, e laj. Ay, te byen pase. Ah. Byen pase, m sot byen pase. N ap fè ti romans. Oh, tèlman renmen ti nèg la menn. Ah, m pa kache pa lon. Bon bagay. Oh. Makal. Salut mesdames. Bon, mwen prezante w mennaj mwen Melissa. Ok, pa gen pwoblèm. Enchanté. Chante pou. Mwen se Pouka Black. Mwen se Melissa. Ah, ok. Trè funny. Hey! Sa n ap ri, sa n genyen? Epi sè m, Ah, nou pa gen. Ki twòp mennaj ou pa gen? Ah, nou pa gen pwoblèm, non. On lòt fwa ankò? Ah, men ok. Ok, ok, dakò. On lòt fwa. Ok. Nou rive yon moman mwen pa ka viv san ou. M pa vle rete menm. Waw. M prèske pèdi tèt mwen tou. Oh. Kesyon ke m ka poze tèt mwen, m ta mande èske ou renmen m jan m renmen w lan? Cheri m renmen w jan w renmen m nan. Kòm m pa konn nan ki nivo w renmen m, m pa ka di menm jan. Ou konprann? Men. Pou m byen di w, m renmen w nan nivo k depase nivo. Waw. Pawòl sa yo fè m febli. M pa wè kòman m te ka dekri lanmou m gen pou ou a, men. Ou kwè se lanmou m gen pou mwen an, pou mwen menm, yo ka dekri lanmou sa lòt fason. Wi, m renmen w anpil paske tankou moun yo, si m pa t renmen w, m pa kwè m t ap la toujou pou sa, ou konprann. Cheri, an palan de sa, nou pa ka la n ap pale de lanmou, de lanmou. An pasan, kòman travay ou ye, tou sa, kòm ou te di m w ap travay èpòt, tou sa yo, ou konnen ba yo sanse bloke. E pou m byen di w, m la, m la nan lari a, cheri. M ap street. Yeah. M ap street. Gen tout dezòd dèyè, ou pa di m kisa w fè nan lari a menm. Ah, cheri, di m di w street, pandan konnen street life. Sa vle di nan lari a, nou poze, nou solo, ou konnen aktivite yo kounye a yo bloke. La nou oblije mete pou n fè lari, cheri. Ah, ok. M konprann. Konprann? M konprann. A di, m byen di w la, ba, pandan moman sa la, tout bagay sou kontwòl. Ou wè sa m di w la? Epi m gen de aktivite m ap regle la tou, ou pral prèske pa wè m pandan jou sa yo. Ey, a vle di la ou pral mete m nan lanmou a distans? Non, ou p ap nan lanmou a distans, cheri. Ou konnen ou toujou la nan kè m. Kèt! Ki kesyon manzè ap fè m la menm? Cheri, m wè w ap panse. Sa w ap panse konsa? Ah cheri, ou mèt trankil. M wè vizaj la. Non, be, so, jan m te di w la vre, so, pou semèn sa w k ap vini an, ou p ap gen kontwòl mwen vre, paske yon aktivite la ki trè enpòtan pou m regle, e m ap yon ti jan ekate w semèn sa, ou p ap twò wè m. Waw. Ou gentan, ou bò kote m nan men kòmsi ou pa la paske m pa konn pou konbyen tan ankò. Non, li p ap dire anpil tan, li p ap dire anpil tan. Se yon travay, yon travay so n ap regle. Ok, m konprann. Sa di, semèn nan ou pral bèl tifi, ou pral mennen w al fè shopping, Waw! mennen w fè ti zong, bay. Ou pa bezwen pè non cheri, aprè semèn sa tout bagay sou kontwòl. Bagay sou kontwòl. Lè sa fò m mete w nan lari pou lè w ap mache pou lòt nèg fistre dèyè w. An palan de sa, epi depi w fistre dèyè w tou m ka. Ay, w anvi fè m ri kounya. Ah, donk ban mwen ki lè l ye la. M gon kote m prale wi baby. So. Ah, ok. Oh, a tout lè l gentan ye. Lè a gentan pase sou? Yeah, cheri, m pa konn si nou pral ansanm oubyen. M ap tou antre lakay mwen. Ebyen, m ap kite w, m ap rive de lòt bò a. Ah, pa gen pwoblèm non. Si w prale, ou mèt ale, m ap fè yon ti chita, aprè sa m ale. Dakò, baby. Ok, m te kontan wè w. Ni mwen tou. Ok, baby. Kèt. Gon bagay m ap reflechi la, li di m li nan lari an. Bon, lavi Ayiti pa gen anyen, mezanmi. Lè moun nan di w nan lari Bondye, ki travay l ap fè Jezi? Antouka, m pa konnen non, paske l di m li nan lari an, m pa konnen. Tèt chaje. Jan m ap reflechi a la. Lide m pa di m yon bon bagay menm. Mwen dam nan pozisyon kounya la, e frè, ki bò e menm, ki bò e menm. Yo, ou wè manzè menm? Chofè koute dèyè a frè m, jere sa vite frè. Li la, li la, li la, li la. M gentan dèyè a monchè men. Ya, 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 m dèyè a la men, ok men. Ok baz mwen, ok. Èvè jan, èvè jan, fò manzè atè men. Ok baz mwen. Yo, yo sou sa, yo sou sa, i fè, yo sou sa, i fè, ou konnen i sispèk, m ap bay kontwòl, men yo sou sa, papa, ou tande. Mwen papa. Shit, kiyès k ap rele m la menm? Moman la bay sou sèvi a apèl nan. Shit, pitit fi mwen menm. Alo? Sa w ap kriye, sa w genyen? Alo, papa. Pandan m ap sot nan kou m rive m jwenn manmi m mouri. Kisa? Shit man! Ki kote w t ap soti lekòl? Pankou, a vle di yo tire l. Ou jwenn li atè a. Èske se nan yon rèv m ye? Èske se yon fim w ap esplike m? Hein? M pa konnen, m pa konnen nan kou m te ye pandan m ap sot nan kou lè m gade m wè l atè lè m vin sou li, m wè l benyen a san. Shit man! Yo, ok pitit, ok cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. M wè l plen san sou li, plen san nan bouch li. Fè rapid vit! Shit man! San pale anpil non, m gentan konn kiyès ki faksyon an. San pale anpil. M gentan konn kiyès ki faksyon an. tès may mwen la. Yo! Ou ka blage la wi? Gen menm. M pran nouvèl, m pran nouvèl madanm mwen mouri a wi. Oh, bon madanm ou mouri mwen ap di sesi sela menn. E se ou gen misyon nan men w ou l mouri. Ah mwen wap desmay mwen la mwen, janm la map vibe la. Pa pa cheche men gwo si se ou gen misye gade ti bebe wè m pap baw manti ou konn sak pase map fizye ni manman w ni papa w depi se fanmi m konnen w gen map fizye tout. Bon m poko wè anyen la menn. Bon m gen pou m kidnape pitit ou pou m plen tèt ou a bal menn. Ay twòkèt la frè m, chay la dèyè dji. Konn sa m di w la. Pitit fi m nan, wap kidnape l ou pa gen pwoblèm. Map vin pou ou. Ou wè lakay ou? Ou wè kanta lakay ou? Zèb ki pou leve lakay ou. Bay awon ki pou leve lakay ou, mwen di w sa. No, e mwen, e mwen li ye Dji, e mwen li ye frè. Sa antoulèka m pa gen pou m pale anpil avè w baz. Yo. Oh, sa genyen ou nan pale frè. Sa genyen frè? Oh, m pa wè w menn. Kote w ye menm frè? Nou pa gen kontwòl ou papa. Kote w ye menm? Genyen mesye. Yo, misyon akonpli frè. Oh, misyon akonpli frè. Misyon akonpli monchè. Bay se nan pale a. Non, konnen, konnen, men nou pa, konnen, konnen nou jan de, depi yon nèg. Nou te gentan di nou men men nèg la yo, la Alèz, n ap jere w, depi nou di n ap jere w, n ap jere w. Alèz, depi nou di n ap jere w, n ap jere w frè. Konnen men, konnen se la nou fè sa nou jwenn nou. Pita fò n al nan baz la, fò nou bay, Alèz. Pita tcheke m nan baz la. Pita. Yeah. Eh, w pa gen pwoblèm non frè. W pa gen pwoblèm non men. Yeah, tout bagay. Men respè, frè, respè, respè frè. Ok, ba, Mesye. Epi nenpòt sa genyen, di nou. Yeah. Mete nou sou kou. Alèz. Alèz. Pa gen pwoblèm non frè. Respè, respè. Pozo la, veye lari a frè. Ah, ou a, mwen menm, m gen kontwòl tout bagay la, mesye. Met kontwòl nan lari a, eh. Pa bezwen pè. Yeah. Yeah, misyon akonpli kounya, kounya fò m pull up kot ti manzè menn, pou manzè degaje l, li ban m rès bagay mwen frè pou m te ka pull up nan street menn, ase nèg yo menm fò m ba yo lamanjay la frè, nèg yo la frè. Wè pandan m gen bagay mwen nan tèt mwen la, pandan m sou lalin la, avan m pull up kot manzè. Yeah. Shit men nou wè misye pa gen pale anpil non fòm fè sa pou misye men non Gérald.